yon zanmi ki ekri, ki di m men sa misye di sou kont li. Epi misye pale de machann mikwo. Si gon konsèy m toujou bay jounalis a tou lè nivo nan peyi a, pa janm mande moun lajan, ni pa janm al fè bras pou pran lajan nan men moun. Ou konn sa m tande? Pa janm al mande moun lajan. Menm si w pa ka manje. Ti sa w genyen an fè ekonomi avèk li. Oubyen fonksyone a sa w genyen an. Pa janm al mande nèg isit favè ni lajan. Pa janm fè sa. M pral fò aswè a la. Paske se vòlè yo ye, anpil ladan yo. Nan lajan y ap vòlè a, yo sere pou nèg ki gen mikwo e yo sere pou avoka. Gen yon ti pati yo sere tou, se pou lè y al penitansye, lè vòlè ap bat yo, bandi oubyen prizonye ap bat yo, pou yo distribiye nan prizon. Tout nèg k ap fè lajan mal anndan peyi an, li gen 3 lajan la k disponib. Lajan pou medya oubyen jounalis, lajan pou avoka, lajan pou prizonye. Pou si y al nan prizon. Donk sa vle di ou pa menm gen enterè pou mande yo pou yo kapab, pou yo rive menm nan posiblite pou yo ap ose le ton avèk ou. Dimitri se machann dèlko, m pa janm mande misye dèlko achte. Misye se machann kouran oubyen, bon, li di li konn vann kouran, m pa janm konn mande nèg kouran achte. E nan ansanm de jounalis ki pa janm nan mande moun nan Pòtoprens, misye pa janm wè m konn pote bòl kwi devan l pou m mande l, jamè. E l pa t ap janm jwenn favè sa tou. Kote misye konn bay kòb yo, yo konnen yo. Li pa site non m non, men l di yon jounalis ki t ap pale de li avan yè swa. Jisteman, se mwen ki t ap pale de ou. Guerrier Henry a, ou pa janm wè l ap frite devan biwo pèsonn. Paske m di nou, tout nèg k ap fè lajan mal nan peyi a, gen 3 kòb ki disponib. Pou medya oubyen jounalis, avoka ki pou defann yo, oubyen pou prizonye. Donk sa vle di pa gen nèg k ap pèdi tan vin mande moun lajan. Nou pa nan nivo sa. Nou te sèlman gade kijan vizaj ou ye, nou wè w megri. N ap fè on konparezon ant jan w te ye Ayiti e jan w ye la kounye a atè a nan Miami an. Men lè w di machann mikwo, m pa konn vin, ou konnen m tou. Ou pa t ap janm ka oze di sa. Menm jan w te fè pou tout jounalis, ou te envite m pou m al gade sistèm ou te gen anba a. Oke? E lè m t ale, se machin mwen, m te met gaz ladan l pou m te desann, pou m t al gade pou m wè e ki tip de dèlko te gen anba a. E lè m te rive vre, m te di w, monchè, gen de twa dèlko gen la, mwen e dezyèm men yo ye. Ou te bay de eksplikasyon. Men afè nèg vin mande nèg lajan nan Pòtoprens lan, monchè, pa fè sa. Paske teyori sa m konnen l depi 2008. Kesyon nèg ki nan move zafè a. Bidjè pou medya yo oubyen pou jounalis lan l tou la. Donk jounalis la pa menm bezwen mande w li menm. E sa k fè gen de nèg anndan peyi a, nèg ki travay di pa janm nan bras a jounalis. Nèg ki travay di pou fè lajan nan peyi a, ou p ap janm tande okenn jounalis oze pale de yo. Paske nèg la travay di pou l fè lajan l, li pa pral kòmsi si l vle bay yon piblisite nan radyo, l bay li. Sa vle di mwen m di tout nèg ki nan medya, pa janm eksplike nèg ou gen sitiyasyon, ou gen pwoblèm pou al mande nèg lajan. Pa janm fè sa. Yo gen pou yo pote l ba ou. E se si w vle w pran l. Pase yo nan tout kalite bras. y ap bezwen w. Men nèg Dimitri konn vann, yo konn vann ou. Kote yo konn vann mikwo a, ou konn kote w konn achte. Boukante lapawòl. E l piblik, hein, m pa bezwen raple moun kote w konn bay kòb pou achte a. Li piblik, tout moun konnen kote w konn bay lajan pou achte. Men pa isi a. Dayè, gon piblisite, Sogener dwe nou plizyè mwa. Men pa gen nèg kòmsi k pral, e sa k fè isi a n pa pè pèsòn. E moun nou vle nou di bonjou. Si gon bagay ke yo te aprann nou depi n tou piti, nou ka manje, nou ka bwè. Sa w ka manje a, li gen dwa vann pi chè, men m asire m ke m manje. 3 wayal, on gode dlo, oubyen 3 wayal, on gode dlo, epi si w vle, w achte demi ti bwat lèt sik ou met ladan l, m p ap ba w manti. Ou pa konn sa k nan vant mwen, m pa konn sa k nan vant ou. Men nou tou de ap fè wout la. Boukante lapawòl. Oke. Mwen manje atè nan men machann nan. Mwen manje nan kèlkeswa restoran yo ta di k pi gwo restoran nan Pòtoprens. Nou gen de pwoblèm ke n pa genyen. Sof ke nou konstate w megri. Nou konstate ke w nan yon sitiyasyon difisil. Bon, kòm m pa zanmi w, m pa gen okenn relasyon avèk ou, men si se yon zanmi m ki nan sitiyasyon sa, sa pa t ap deranje m fè yon transfè pou li. Ok? Men, si m te gen de relasyon avè w, onètman, m t ap leve yon maten, m fè l. Men, bon, m pa konnen. Men, si gen moun ki konn achte mikwo nan men w, oubyen ou konn mande achte mikwo, ou konn ba yo lajan pou yo vann ou mikwo a, li pa rele Guerrier Henry. Ok? Li pa rele Guerrier Henry. Boukante lapawòl. Guerrier Henry se sa li ye a. Guerrier Henry le guerrier. Dakò Kiki? Antouka, degaje w, ou pa ka vin nan peyi a, men pou yon ti tan, pou yon ti poz, reprann ou, ok? Paske ou vyeyi, eksetera. Bon, se lavi, ok? Se vrèman lavi. Men mesye sa a, konprann sa m di n nan? M di tout jounalis, pa janm mande nèg lajan. Ni eksplike nèg ou pral mare, ou bezwen konn, non pa fè sa. Paske ou konn sa k pase, nèg ap vin pot kòb la ba ou kanmenm. Bidjè pa w la tou nan men nèg, tout nan men nèg k ap vòlè anndan leta. Kounye a, lè l pote l, se ou k ap di, èske m ap pran l, èske m p ap pran l. Sa depann de feeling ou, hein. Mwen m gen nèg ki konn rele m pou konsiltasyon, m fè nèg la peye m konsiltasyon an, depi l rele m. Li di, monchè Henry, Henry, je veux te voir, wi. M di, enben oke, pa de pwoblèm, kibò n ap wè la, tèl kote. Epi, depi w parèt m two fou, on verre de vin, oubyen ji sa w ap pran an, m peye l. Epi w di, Henry tande non, m di w non, w poko pale. 100 000 goud konsiltasyon an fò l sou tab la, epi aprè n ap pale. Kounye a lè w fin bay 100 000 goud konsiltasyon an, si sa w vle fè a m ka fè l pou ou, m di w monchè l ap koute w iks sòm. Oke? 2 milyon oubyen 3 milyon, nonb de goud ke l ye a. Oke? M p ap site non l paske se kanmenm en kliyan, yon nèg ke m te bay konsiltasyon, epi m fin bay nèg la konsiltasyon, nèg la ouvè yon anvlòp epi li met 500 000 goud ladan l, m di misye non négatif, je ne fonctionne pas comme ça. Ban m, m pran 100 000 goud konsiltasyon m nan epi rès kòb ou kenbe nan men w. Hein? Un sénateur de la République, toujours en poste. M di misye men kòb m pa bezwen l. Se yon konsiltasyon m ba w, m p ap travay pou ou, ou pa gen enterè pou m pa bezwen favè nan men pèsòn moun, m se yon pwofesyonèl. Ok Men depi w deplase Guerrier Henry an, li gon kou, sa klè tout o depa. Ok E depi w deplase, m tou fè bidjè sou 100 000 goud. Bon, kòm dola a monte kounye a, li ka 1000, 1005 dola, non, 1050 dola. Ok Chak fwa to ap monte, si w vle peye an dola. Ok Epi m pa gen okenn relasyon avè w. Ok Dakò Humm Epi dayè, gon bagay m ap tou di nèg ki nan sektè prive isit, oubyen nèg ki milat. Ban m di nèg milat yon bagay. M te di l dènyèman, petèt nou pa t konprann. Moun ki fè endepandans yo, yo konnen yo. Ok? Ou vin la, Nou ba w tout avantaj pou fonksyone. W ap trete nou a par egal. Pa vin panse kòmsi ou se kolon e n se e n se nèg. Sa pa egziste. E se paske anpil nan nèg pa gen lòd ak disiplin ki fè ke n toujou ap tonbe nan sitiyasyon sa. Je remercie mon ami frère Eric Jean Baptiste, lè m rankontre l, l aprann mwen sa yo rele lòd ak disiplin nan jesyon lajan. Li mèt 5 kòb. Boukante lapawòl. Depi 2008 lan m ap aprann sa. Lòd ak disiplin nan jesyon kòb. Se pa yon volim lajan w genyen pou byen. Se jan w ap deplase kòb ki nan pòch ou yo. E nan kote w ap mete yo. Lè w wè m gran konsa, m pale a tout moun. Paske nou p ap mande pèsòn moun favè. E m ap mande chak grenn moun k ap fonksyone la, k ap viv ann Ayiti, ke yo konsidere petèt kòm nèg, kòm esklav. Fò on lè w gen kapasite pou gade nèg ki di, lè l gad po l, li wè ke li se yon milat ou se yon nèg, pou l konsidere w kòm esklav. Leve gade l! Di l papa m goumen pou jisteman ou te soti kote w soti a avèk paran w yo, yo te ba w yon ti espas pou fonksyone. Nou pa janm trete n kòm esklav. Nou pa esklav pèsòn. W ap wè nèg la ap rive Sendomeng, l ap trete Dominiken an byen. Men lè l isit, lè l gade w, li wè se gason lakou pou w ye, se ajan sekirite pou l ye, se chofè pou l ye. Pa janm kite pèsòn moun fò w bese tèt ou. Fò w gen kapasite pou w leve tèt ou, ou respekte tout moun, men tout moun tou oblije respekte w. Boukante lapawòl. E se sa nèg yo te konprann lè yo wè Jovenel Moïse, yo panse se yon ti egare. Oubyen a yon ti nèg, yo panse yo ka imilye l. Pa panse konba a se yon konba senp li ye konsa, de yon kesyon de Jovenel, non. Si se Jean Charles Moïse ki te prezidan, yo t ap fè l sa tou. Menm jan yo te fè Jean Bertrand Aristide sa. Ti mesye milat yo te deside imilye Aristide e yo fè l avèk ti nèg nwè parèy Aristide. Petèt jounalis ki pa t fè 2004 p ap konprann jodi a, 2017 a 2021. E dayè, sonje m di nou sa, il y a aucun rapport, vraiment aucune relation entre un zwazo et un poisson. Bò riv la, youn ka toujou de lwen gad lòt, men yo pa gen okenn relasyon. E dayè yo fonksyone konsa. Ti nèg nwè, rete nan fanmi w, epi ti milat, ret anwo, ret nan klas ou. Chak moun ret nan klas pa yo. Sof ke y ap toujou itilize ti nèg nwè a paske nan tèt ou di w menm, fò m manje, fò m bwè, e ou wè se la ki sous de vi w. Se diferan pou mwen. Dimitri, resezi w. E fòk te gen yon Jovenel Moïse jisteman ki pou te ramne w a lòd nan fonksyonman w. E m espere apre Jovenel Moïse ap gen lòt nèg tou ki toujou dwe raple nèg sa yo ke vous n'êtes pas des colons. Nou te bani ce qu'on appelle la colonisation. Jodi a nou se yon pèp ki lib. E libète a, fò chak grenn Ayisyen konnen ke nan batay pou lendepandans, tout moun konn kiyès ki te goumen. Boukante lapawòl. Gon diferans wi. Ant konba k te fèt avèk dezafranchi. Gon diferans wi. Radio Mega. Peyi a gon diferans. Gen diferans ant afranchi e moun vini wi. Moun ki vini yo, nou ouvè peyi a, nou ba yo ti espas. E nou pa deranje yo non. Pa deranje nou tou. Pa deranje nou tou. Paske moun toujou di, y ap eseye fè yon batay de klas. En en, batay de klas la, e nèg yo ki kòmanse l anvan. Paske chak fwa yo gade nou, nan tèt yo, nou se de esklav. E yo, li tou nan tèt yo. Chak fwa nèg la gade w, li wè w se yon esklav. Lè l gad nèg la, yon nèg nwè, nèg sal, nèg lèd, e konsa l wè w. En, pa fè sa. Je ne vous considère pas comme étant un étranger. Je ne peux pas faire ça. Fanmi w vini, fanmi w te gen lòd ak disiplin yo mete nan vi yo, yo itilize yon bann estrateji, eksetera, epi yo nan brase, eksetera. Yo nan, yo ap vann, ok, favoritisme, jwenn avantaj, epi baton chokola, y ale. Dè chak pouvwa toujou bay de klas avantaj li. Sonje, ann di ekip Duvalier a te gen de moun ki vini l bay de avantaj. Preval bay de moun de avantaj. Aristide t on ti jan pa t twò dous. Jovenel Moïse, kwak ou wè l gen de pwoblèm avèk de nèg ke l konsidere kòm oligak, men l gen de moun tou ke l bay de avantaj. Men se de moun, pwobableman, ki pa deside imilye l. Radio Mega. E m pap kite okenn ti milat vin imilye Jovenel Moïse. André Michel, Youri Latortue, Nenel Cassy ka toujou kòmsi goumen. Men sa pa ladan l. Boukante lapawòl. Sitou de nèg ki di tèt yo ke se espas yo ouvè yo ba w vin abite la, w ap fè lajan, w fè tout kalite lajan, tout kalite bagay ou, epi w soti pou imilye pitit tè a. Papa nèg la te goumen pou endepandans. Sa pap fèt. Entre les lignes, se te toujou pozisyon m apre 6, 7, 8 jiyè 2018. Paske gen yon bann bagay m te vin konprann. Pour vous dire clairement, Kòm nwarist, konba a se pa sèlman yon konba politik, l ale pi lwen ke sa. Sa k te rive Jean Bertrand Aristide an 2003, 2004 la, li pa ka rive konsa la ankò. Se pa yon kesyon de menm Jovenel Moïse menm. Jovenel prale. Men yon lòt nèg ki vini e ki deside di tèt li, Gen de avantaj li pap bay, yo pral trete l menm jan ankò paske nan tèt nèg la ou se yon esklav, ki dwa w genyen pou w ap pale konsa avèk. Piga pèsòn moun vin di se yon batay de koulè, ma koulè al tou nan tèt tout moun. Dakò? Antouka e ou aletranje fè ti tan w lan men m vle chak grenn moun konnen kote Dimitri abitye achte mikwo yo se koni men e pa nan boukante lapawòl. Kite m prezante n ekskiz mwen si m pran nan tan nou paske sa Presizyon sa a m te vle fè l pou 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 e Dimitri Vob ok kote w konn achte mikwo yo se koni kote w konn bay lajan yo men e pa la ok. Dakò? Kontinye achte mikwo kote w konn achte yo paske yo ka toujou defann ou. Chalmas ala kote gen koze papa. Nou pral pale lòt dosye. Nou pral pale de lòt koze la aswè a la. Se kestyon sa k ap pase nan Gran Ravin avèk Tibwa. Boukante lapawòl. M pa pral mande nou pou ke nou ban mwen otorizasyon pou m pale avèk 2 pwisan chèf de gang sa yo. Men sa k rive jodi a, li fè mwen di tèt mwen yon sèl bagay. Poukisa ou menm sitwayen w ap peye taks, poukisa w ap peye enpo?